Si nou estime se mwen menm ki te vann nou towo sa a, Sniper, je présente mes excuses à la population. Paske misye te fè tèt li pase pou yon polisye. E gen des enfòmasyon misye ap bay an tan reyèl e ki pase vrèman, li t ap difisil pou m pa t kwè ke l t on bon polisye. E se sa k fè lè yon nèg te di non misye pa bon polisye, ou pa t ka pwouve ke l pa bon polisye. Ou te jis ap voye monte. Ou jis imajine pa rapò ak sa misye ap di, ou di non, misye pa ka bon polisye pa rapò a sa l ap di, men ou pa t ka pwouve l pa t bon polisye. Il a fallu un John Colem Morvan, aprè l menm li fin pran so kabrit li nan men misye, e finalman Morvan detente misye. Gon sèl nèg ki merite, e pa menm lapolis, gon sèl nèg ki merite kredi l rele Morvan. Fò li pa kenn blofè k ap fè bagay etc. Tout nèg pran fo nan peyi a. Dayè se yon peyi n pran, dayè se yon mond dan fo. Fo dada, fo devan, fo bouch, fo zong, fo cheve, fo sousi, tout bagay nou fo nèt. Sa n pran nan fo. E bon m di w yon ti bagay, m pa gen enterè pou m destabilize polis lan. M pa gen enterè pou m kraze polis lan. E sa k fè misye pran nan kou an, depi yon nèg vini a lide se gang l ap konbat, li fè pati de ekip mwen otomatik. Depi se gang li di l ap konbat, depi l di m l ap mache sou gang. Paske mwen m anti gang. M pa nan gang ak moun, m pa nan asosyasyon ak moun. Ou janm tande la m gen preferans pou bandi? Oh, tèl bandi, se antreprenè, se tèl gwoup ki pa bon. Yo tout se vòlò. Anpil nèg t ap defann G9, se lè yo kenbe yo nan vòlò magi, epi tout moun fè silans. Yo di w, oh, se revolisyonè. Gen nèg ki joure m isi a pou G9, wi. Oh, m tande, se revolisyonè, m di ki bò? Revolisyonè konn nan vòlò magi? On nèg nan vòlò magi wè pou di m revolisyonè? Gen nèg ki ka di, men poukisa w pa t janm dekouvri ke Sniper se yon fo polisye? M pral dekouvri sa, wi. E m pral montre n ki kote sa t fè m pa janm pale a misye ankò. Men m pa di anyen, m ap swiv. E moun ki fè Morvan detente misye a, li t ap fè m detente l tou. Se paske m ap chèche. M te gen dout. Bon, si n vle, m ka pataje avè n yon screenshot aprè lemisyon. Depi kilè m gen foto orijinal misye t sou ekran la? Paske an règle jeneral, m pa pibliye foto konsa. Fò m asire m ke foto m pibliye a, se yon bon bagay li ye. M wè gen nèg, m ekri sa wi, m wè gen nèg kòmsi, bon, ou konnen, nèg k ap chache ti bagay pou yo wè si yo a kraze TT, men yo pa rantre nan fondalnatal koze a non. Ou wè misye t nan men lapolis la? Se yon nèg pou lapolis kwizine. Paske gen de bagay ke misye di, gen de bagay ke m pral pataje la, fò misye bay eksplikasyon sou yo wi. Paske fò n pa jwe ak sa. Sa ta sipoze fè n reflechi nan ki eta peyi an ye wi. M ap ba nou 4 eleman. Pouki se pandan operasyon vilaj misye kòmanse pale avè m wi, m pral montre n sa talè wi. Sa di, dat m gen nenpòt 4 an m ap fè yon emisyon. Kounye a, bon, mwen menm, lè, dat m tande vwa misye ap pase sou rezo, se nè ke avril la misye kontakte m, epi nèg yo di e mwen t fè l popilè. Nèg yo, nèg yo admèt ke se mwen ki emisyon peyi a. Pa gen mwen anti-gang, m pa nan gang. On nèg twonpe vijilans dcpj, direksyon jeneral polis, bon se ti mwen l pa ta twonpe, epi n ap pran l fè rara, fè bòz, nou pa gen tan pou bagay sa, ekoute, ekoute, eben, tande byen, mwen fè tout demach sa yo, m rete sou misye konsa, se pou m ka di n ke mwen retrase kòman misye rive sou mwen an, Paske depi yon nèg ou rive sou mwen se de gang w ap pale ou kont gang, ou ka rive sou mwen fasil. Men malgre tou, misye fè anpil pakou pou l rive sou mwen. Se pa annik pote boure konsa. E m gen enpresyon misye manje anpil lajan nan men dyaspora tou. Paske m konn wè gen moun k ap kòmante anba live mwen yo k ap di m, viv e, ou konnen moun ayisyen emosyonèl yo di viv fasil. Ekoute la sosyete, an tout imilite. Ou wè si se mwen menm, paske bon, nèg yo pwouve l, se lemisyon. Se pa yon emisyon, se lemisyon. Nèg yo pwouve sa. Tankou gon ti sòlda, on nèg ki te jeneral nan Zenith, kounye a ki se yon ti sòlda nan Karayib, depi yon bagay negatif li vin nan inbox mwen. M pa gen tan pou moun sa yo. Ekoute la sosyete. Si nou estime se mwen menm ki te vann nou towo sa a, Sniper, je présente mes excuses à la population. Paske misye te fè tèt li pase pou yon polisye. E gen des enfòmasyon misye ap bay an tan reyèl e ki pase vrèman, li t ap difisil pou m pa t kwè ke l t yon bon polisye. Bon kounye a ou gen dwa wè, se pa de jenn ti medam yo la misye prita non. Oh! Jan moun sa yo renmen chèf! Rete! Bon si w wè, m wè e pa de, bon si m ta ouvri liy nan la pou dyaspora t gentan misye manje lajan yo la w ap sezi bagay sa. Bon gen dwa wè la, se pa de bèl ti fanm, e misye li pa lèd ti gason. Sa ou gen dwa wè misye la, epi misye, sa, si w wè misye ap plede ale Sendomeng, vin Ayiti, li gen ti bagay nan men l. E, m kwè se avyon l monte. E l pa pran bis, se avyon l monte. Ou gen dwa wè dyaspora vide kòb sou li, wi. E se yon moun nan dyaspora konsa. Mwen menm la yo p ap ban m anyen non. Yo.